pa ka pase mal. Poze w, konekte a lidè w ap rive. N ap fini legliz. Peyi a w wè ki eta sa a, e pwoblèm lidè k gen. M pa konn si legliz la avè m. M pa konn si legliz la dakò pawòl sa a. Kèt, si m di pawòl sa a, èske l pa p yon twò gwo pawòl? Eta peyi a se eta lidè a. Èske sa m di a bon? Menm si l pot kostim, menm si l pale franse, menm si l pale angle, menm si l met bout soulye Aldo, menm si l met soulye dènye modèl, menm si l woule machin dènye kri, lapè Bondye avè w. Epi tan yo sanwont, èske w la avè m? Menm si w wè yo gen kòtèj dèyè yo, yo gen fa anlè yo, tout koulè, konprann, machin devan, machin dèyè, nèg ap desann gwo kostim, gwo vès ak ap kenbe zam, tout se fo mouvman, ba prezidan pase, pou prezidan ap desann ak gwo kòlèt, tout se vòlò, tout se gaspiyè, tout se mechan, tout se kriminèl, epi yo sanwont. Bann prezidan sanwont. Nou pa gen vizaj. Nou gen lè pa moun. Nou inimen. Nosyon imen an pa gen sa lakay nou. Eta peyi a, se eta lidè a. Kòman fè tout bagay yo t ap mache byen pou Jakòb pandan ke wa a te bon? Tout bagay te oke pou Jakòb. Sa k pase? Se te yon bon wa. Etranje k ap temwanye pou li. Èske w la, legliz Bondye a? E Bib la di klè, lòske wa sa fin tonbe, Jozèf mouri, Jakòb mouri, pitit Jakòb yo mouri. Yo di w wa a tonbe, kounye a gen yon lòt wa k moute. Yon wa k moute tou limen, tou fe, tou flam. Kounye a l pral manyen lèzanfan d'Israyèl. Sa k pase la a? Kot pwoblèm nan ye? Nan pèp la? Yo di w se yon lòt wa k moute. E wa! Letènèl konn sa. Se yon otorite l ye. Letènèl pa ka rive sou li konsa. Prensip la, e li k pou ba w pase, e Letènèl e pa tèt la pou l pase. E pa lidè a pou l pase. E pa chèf la pou l pase. Sa k pou dekoule a, sa pou pèp la jwenn nan, sa pou pèp la resevwa, pou l resevwa l, li p ap pase pa pèp la. Li pa yon Dye dezòd. Èske w la avè m legliz la? Kounye la, ou tande wa a di. Wa, ou tande byen wi. Wa a di, kòmanse fè pèp la pase mizè pou mwen. Pa t gen sa non. Pa t genyen l non. Pa t genyen l. Pa t genyen l. Wa a di kòmanse fè yo pase mizè. E depi lidè k sou tèt ou a, li di malmennen w. A ou pa avè m. Bagay depi anlè l sòti. Pèp la pa t gen pwoblèm. Tout bagay t ap byen mache. Tout bagay t ap byen ale. Wa annik di mesye, kòmanse frape pèp la pou mwen. Ba yo travay di. Fè yo soufri. Fè yo mal. Fè yo mechanste. Ba yo pwoblèm. Kot sa sòti? Nan pèp la oubyen nan lidè a? Amèn wi pastè. Amèn wi. M avè w wi. Li pa t dwe wa. Yon endividi konsa, li pa t dwe wa. Èske moun avè m la? Kèt, kèt, kèt. Èske pèp la konprann sa m ap di a la? Sa vle di depi wa a moute djab, tèt chaje, pwoblèm, doulè, soufrans, kalamite. Èske avan l te konsa? Pa t konsa. Li di, kenbe yo la. Kenbe yo. Depi prezidan k sou tèt ou a, li bezwen lavi a vin pi chè pou ou, l ka fè l. Depi prezidan vle, depi prezidan, prezidan peyi a, prezidan peyi a, prezidan peyi a, prezidan peyi a, depi l vle ensekirite anndan peyi a, ap toujou gen ensekirite. Depi w wè prezidan an di fòk gen ensekirite, lekòl lage. Tout minis akòde, tout wo grade akòde, direktè lapolis anbake, DG anbake, senatè, depite anbake. Sa w tande a la, pwoblèm pou pèp la, pwoblèm pou pèp la, pwoblèm! Depi l vle met peyi a nan kriz. L ap mete peyi a nan kriz. Èske w la legliz la? E sa m ap di w la la, e tout sòt de kriz. Tout krim ou wè k ap fèt yo, a nenpòt 60, 70, 70 pousan, i prezidan an responsab. A 70, 90 pousan, prezidan responsab. Kidnapin k ap plede fèt yo, moun y ap plede anlve yo, moun y ap plede touye yo, a 90 pousan, prezidan Jovenel responsab. Alelouya. Li responsab. E l sanwont. Ou pa kapab, ou pa kapab. Ou pa kapab, ou pa kapab. Ou pèp nan lawont, ou pèp nan soufrans, ou pèp nan grangou, nan pwoblèm. Ou pa kapab, ou pa kapab. Ou pran sa pou pran, ou pran milyon, ou pran lajan. Sa pa ase toujou, sa pa sifi toujou. Mechan, kriminèl, asasen. Men Jezi ap jwenn avè w. Ou pa ka kenbe yon pèp kaptif konsa. Ou pa ka kenbe yon pèp nan soufrans konsa. Ou pa ka kenbe yon pèp nan mizè konsa. Mechan, kriminèl. E Jezi ap kwaze avè w. Mèt la ap vini, asavwa Jezi Kri de Nazarèt. Nou pa pran lavi moun pou anyen. E kote w ye a, Jezi Kri ap rive sou ou. Ou mèt kache nan Itik, kèlkeswa kote w ye a, Jezi Kri ap rive sou ou. Où irai-je loin de ta face? Où fuirai-je? Si je monte aux cieux, si je me couche au séjour des morts. M ta renmen w byen konprann. M ta renmen w byen sezi. On peyi, si w pa gen gras Bondye anndan w, w ap travay pou sove, pou kite peyi a. Si w pa gen onksyon Bondye anndan w, si w pa gen lafwa nan Bondye, w ap chache yon viza, w ap pase anba kann, w al Sendomeng. Mwen rive Sendomeng, se yon lòt peyi, se yon lòt klima, w anvi viv, gen lapè, gen limyè ladan l, wout anlè, wout anba, lavi a pa difisil. E nèg yo vwayaje, nèg yo mechan. E pa menm bagay. Nèg yo mechan. Ou mande èske w gen peyi? Gen zòn de non dwa. Ou pa ka pase ladan yo. Tout moun ap vwayaje, tout moun bezwen vwayaje, tout moun bezwen kite peyi a. Ou wè yo gen rezon yo vre. Timoun nan pral lekòl, li nan kè sote, kè manman l ap sote, kè papa l ap sote, li pa konn si l ap tounen, li pa konn si l ap antre. Nèg yo pa konn timoun, nèg yo pa konn granmoun, nèg yo pa konn vyeya, nèg yo pa konn doktè. Men prezidan, ou mechan twòp. Ou la w ap jere prezidan. Pa lontan, yo kidnape yon timoun. Omwen l ka gen 10, 12 an. Nèg yo fin pran timoun nan. Paran l pa menm gen kòb menm. Nèg yo touye timoun nan. Yo lage l sou yon pil fatra. Yon timoun 12 an, 12, 13 an anviwon. Ou tande sa, w konn sa. Ou pa fè anyen pou sa. Plizyè polisye mouri anndan Vilaj de Dye. Nèg yo nou voye a la boucherie. Nèg yo elimine, nèg yo mouri. Alelouya! Nou pa travay, paran ap kriye, yo bezwen kò yo, yo ta konsole yo sou kò yo, pou yo ta antere yo. Nèg yo gen kouraj, y al negosye pou cha, y al dèyè cha, y al dèyè cha, yo kite polisye yo anndan. Yo, mesye, nou mechan, mesye. Nou mechan, mesye. Nou mechan, paran prèske fou, men nan tèt, y ap rele, pa gen sekou, pa gen rele, pa gen reponn. Nèg pral pran cha, zafè polisye yo, zafè fanmi yo, men yo pa chyen. E nasyon yo t ap itil, e nasyon yo t ap ba l sèvis. Kriminèl. Nou pa gen kè, mesye. Nou mechan. Alelouya. E pou m fini, wa Ejip la di, ou wè tout timoun, ti gason k fèt yo, k apèn fèt yo. Mesye, pa t gen sa, non. Pa t gen sa, e wa k bay li. E jan de wa sa k bay li. Depi wa a bezwen gen krim, l ap fè krim. Èske w la avè m? Èske w la avè m? Li di pran tout timoun, tout ti gason yo, pran yo, sa k fèt fèt yo. Li di lage yo nan flèv la. Mesye, e pa yon minis non k di sa. E pa nan pèp la non sa sòti. Mechanste a sot anndan wa a. Epi l ateri sou pèp la. L ateri sou timoun yo. L ateri sou pèp la. L ateri sou timoun yo. E sa w tande a la, manman ap rele, wa pa konn afè yo. Ayiti, manman ap rele, prezidan Jovenel pa konn afè yo. Papa ap rele, prezidan Jovenel pa konn afè yo. Manman ap rele, prezidan pa konn afè yo. Papa ap rele. E gen krim nou konnen, gen krim nou pa menm konnen menm. E sa n pa konnen yo, yo plis toujou. Alelouya. Epi sa nou tire la, tout sa w wè k ap pase nan peyi a, e anlè l sòti. Èske w la avè m? Legliz, m ap di w sa. Zanmi Bèlè, zanmi Solino, zanmi Tibwa, zanmi ki Vilaj de Dye, zanmi ki Gran Ravin, zanmi ki Matisan, zanmi ki Site Solèy, ki bò ankò? Waf Jeremi, la, zanmi k anndan Latibonit, nan Savyen, Kwadèboukè. Amèn wi. Moun ki nan zòn Mawozo yo, nan zòn Petyonvil. Ou pran tout anndan Petyonvil. Hein, Dèlma 6. Èske w la avè m? Tout kote k gen bandi yo, kote k gen Ti Lapli, kote k gen Manno, kote k gen, ban m non non, kote k gen Izo, kote k gen kiyès ankò? Chen Mechan, Kwadèboukè, kote k genyen jennonm Dèlmasis la, Jimmy Cherizier, Lanmò 100 Jou, tout lòt yo. E tout nèg sa yo, ou wè k ame gen zam nan men yo, prezidan an pa inosan. Èske w la avè m? E pa nèg yo k ame tèt yo, e yo k pot zam ba nèg yo. E yo k pot zam nan nwit ba yo. Fè zam pase nan machin ofisyèl, pote zam ba yo. Kot nèg la gen kòb mesye? Li pa menm ka manje menm. Li pa menm gen kòb menm. Nèg la pa gen kòb mesye. Zam ap vann 4000 dola, 5000 dola, 10 000 dola. Gwo manch nan men yo. Kot zam sa yo sòti, pastè? Se pote yo pot zam nan ba yo. Pou travay pou yo. Ayiti pa fè zam sa yo. Ti sandal nan pye nèg la, ti boyo nan pye nèg la. Nèg la ak yon seri de pwoz. Eh! Sa k ba yo l, sa k founi yo. E yo di yo gen papa, yo gen manman. Kote yo jwenn zam sa yo? Alelouya. Legliz, m ap di w sa. Jezikri fè pou nou pa mwayen apot Amel Lafleur. Nou t ale ann Afrik. E m pa depanse on goud. Èske w la? M pa depanse on goud. Ki ka koute nenpòt 2000, 2500 dola anviwon. M pa bay yon goud. Manje pa sou kont mwen. Bwè pa sou kont mwen. Menm rad sanse prèske pa sou kont mwen. Èske w la avè m legliz la? Bondye pase pa mwayen apot Amel Lafleur pou nou rive. Men lè w rive ann Afrik, nan zòn Rwanda, se yon peyi ki te konn yon jenosid dan lèzane 90, si m pa twonpe m. 97, m pa twò raple m. Men nan zòn bay sa yo, 93, 14, dan lèzane 90. Ki te konn yon moman trè difisil. Anpil krim, anpil vyolans. Bagay kanibal, bagay sovaj, bagay terib. 20 tan aprè, e kòmsi pa t janm genyen jenosid nan peyi sa. E kòmsi pa t janm gen katastwòf. E kòmsi peyi a pa t janm devaste. E kòmsi peyi a pa t janm konn moman sa. Lè w rive Rwanda, kouran 24 sou 24. Pa gen fatra nan lari. Afè tou rego sal. Pa gen bagay tou rego. Pa gen chen k ap flannen pou lage matyè nan lari. Tout chen anndan lakay yo. Ou al chanje kòb la, kòb ou fin chanje a, ou mèt kanpe nan lari a. Kontwole kòb ou, fouye l nan pòch ou. Afè moun pot zam nan, pa yon bagay sa. Ou ka jwenn yon ka izole, yon kontèks moun gen zam. Men pou vakabon ap plede mache a zam, pa gen bagay sa. Ou ka jwenn yon ka izole, moun mache a lè ou vle, rantre a lè ou vle. Aprè 20 tan anviwon, peyi a twouve l nan yon tèl nivo, nan yon tèl dimansyon. Sa k pase? E pèp la? A reponn mwen non legliz la. Sa k pase la? Sa k pase la? Kisa k pase la? Yo genyen yon bon, yo genyen yon bon, yo genyen yon bon, yo genyen yon bon. Pwoblèm nan e pa pèp la. Peyi Dayiti pa ka pran yon katran konsa ankò, oubyen yon senkan konsa ankò. Mesye, peyi a fini. Pa gen peyi. Le pays n'est pas dirigé. Pa gen peyi. Peyi a livre a li menm. Èske w la avè m legliz la? M voye mesaj ba tout moun ki nan zòn defavorize yo. Jezikri gen moun ni. Pran sann nou. Pa vote nenpòt ki. Lapè Bondye avè n. Moun Bèlè, moun Tibwa, moun Site Solèy, moun eksetera, eksetera. Pa vote nenpòt ki. Nou pa ka pran katran konsa ankò. Nou pa ka pran senkan konsa ankò. Pa vote pou 1000 goud ankò. E mesye konn sa k dwòl la, lè prezidan oubyen lè senatè, depite fin ame nèg yo, yo pral tire yo ankò. E sa k fè nèg ki a zam yo vin jwenn Jezi. Paske nèg la fin fè w ranpli misyon pou li, aprè l tire w ankò. A lapè Bondye avè w. Mesye, gade. Anèl kòmanse pale. Yo wè Anèl sou pis pou l pale. Yo fon jan yo met Anèl deyò. Lè yo fin mete l deyò, y al sène l pi devan pou yo elimine l. Y ap fin ba nèg yo zam, fè nèg yo travay pou yo, epi pi devan, y al elimine yo. E sa k fè nèg k a zam yo, li p ap bon pou nou. E pou nou l ap toujou pi mal. Degaje nou pran Jezikri. Pase yo ba nou zam nan, nou pa gen libète. N achte tenis, nou pa ka flannen. N achte rad chè, nou pa ka flannen. N achte gwo djins, nou pa ka flannen. Nou pa ka vire, nou pa ka flannen. Nou fèmen kò nou yon kote. Yo fin ba w kòb la a zam nan, ou prizonye. Epi w la pou tann lamò w. Kòb sa e pa kòb pou pran. E pa kòb pou ta dakò, pou ta aksepte. Paske yo pral touye w ankò. Yo fin fè w touye moun, epi yo pral touye w ankò. Mesye, kòman prizon an kraze la menm? Kòman l kraze Anèl sòti a? Kòman prizon an kraze a? Kòman Anèl sòti a? Mesye, pa jwe a moun tande. Anèl sòti. N ap fè fim. N ap fè montaj. Bann mechan. Bann kriminèl. Men Jezi ap jwenn avè nou. L ap tounen, l ap jwenn avè nou. M ap ba yon konsèy. M t ap renmen, si n pral vote yon prezidan, konsilte òm de Dye yo. Pastè Amel gon ekip pastè, e gon ekip apot ansanm avè l. Jwenn a pastè Amel, l a ba nou bon de sajès. Men pa al vote pou 1000 goud. Pa vote nenpòt ki. E peyi a gen pou l konnen yon moman de pè. Menm si m mouri, m ta mouri pita, yo ta voye tire m, yo ta voye rache m, Christ est ma vie et la mort m'est un gain. Amèn, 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 amèn. Alelouya. Men, ou mèt make sa, peyi a gen pou l konn yon moman de pè. Avèk moun Jezikri sele a. Moun Jezikri met men sou li a. N ap mache dèyè moun Jezikri rele. N ap mache dèyè moun Jezikri aple. N ap mache dèyè moun Jezikri apwouve. N ap mache dèyè moun ki gen lakrent de Dye. Èske w la avè m? Mache dèyè moun ki fin manje, moun ki fin bwè. Milyon p ap fè tèt yo pati, milya p ap fè tèt yo egare, manje p ap egare yo, ti machin p ap egare yo, ofisyèl p ap egare yo, ti kòb p ap egare yo, Ameriken p ap egare yo, Kanada p ap egare yo, Lafrans p ap egare yo, ti palè p ap egare yo, ti Prado. Ti bagay sa yo pase yo deja. E moun ki atache aux choses d'en haut et non à celles qui sont sur la terre. Yo pa bezwen lajan ankò, yo pa bezwen machin ankò, yo pa bezwen kay ankò, yo pa bezwen byen ankò. Yo fin manje, yo fin bwè, e retou Jezikri a y ap tann. Afè vòlò a, yo pa ka vòlò ankò. Jezikri chame yo deja, li gate yo deja, yo pa ka vòlò ankò. Alelouya. Ke moun ki gen zòrèy pou tande. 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 Peyi a gen pou l chanje. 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 E nou di Jezikri mèsi pou vwayaj misyonè li te pèmèt ke nou fè avèk papa nou apot Amel Lafleur. E kote li a, nou salye l, nou salye lespri l ki la, nou salye madanm ni, nou salye tout timoun ni yo. C'est un homme avisé, un homme désintéressé, un homme dédié, un homme béni, un homme craintif. Oh, je l'apprécie beaucoup. M renmen l anpil. Amen. C'est un homme. C'est un vrai homme. E li te fè chwa de nou nan ekip ki te gen pou deplase avè l. Nou te twouve favè nan zye li pou n te akonpaye l. Men gen anpil moun k ap pale, se de moun ki derezone, de moun ki pèdi le bon sans, moun ki tonbe sou tèt, des oiseaux sans plumes. Ki pa konn sa y ap di. E m te twouve gras nan zye pastè Amel, li te voye m Site Solèy. Gen moun k ap pale anpil, pastè Amel te voye m al mouri. M se yon misyonè, soit par ma vie, soit par ma mort, que le nom du Seigneur soit glorifié. Sa pa regade pèsonn. Sa pa revyen a pèsonn. Lanmò m pa pou ou. Lavi m pa pou ou. Je suis au Seigneur. Ke m viv, ke m mouri, m pou Senyè. E pastè Amel gen dwa pou l voye m lè l vle, tan l vle, kote l vle, jan l vle. M se esklav li, m se tyoul li, m se sèvitè li. Sa rele la crainte de Dieu. Sa pa panten. Ta renmen w byen konprann. Li te voye mwen avèk amou. Li priye pou mwen. Li voye m ale pou m al fè yon travay pou Jezikri. M travay de konsè avè l. Lè bagay la rèd, bagay la konplike, m vin kote l, m di tansyon an wo pou lapriyè pou mwen. Paske ou konnen gen de lè bagay yo mande renouvèlman. Paske katouch ap tire. Legliz ap fonksyone, katouch ap tire. Bal ap fè kenken. Lè w antre nan baz yo, gwo gòl zam. Tout timoun ak gwo manch nan men yo. Nan Boston, baz Evens Ti Kouto, se pa t yon bagay fasil. Lè sa te gen yon silans de mò. Lè w rantre anndan nan ane 2004, ane 2004, yon silans de mò. Lè w ap antre, moun nan fenèt y ap parèt pou yo gade ki moun sa a k ap pale la, paske se yon kadav. Moun anba pa moute, moun anwo pa desann. Ebyen, Lesenyè te pèmèt nou pase dezan. Nou preche bandi pou n preche. Nou bay bib sa pou n bay bib. Nou priye sa pou n priye. Nou priye pou yo. E si m te mouri, m t ap pi byen. M t ap fin a tout bagay. M pa t ap lapriyè ankò. M pa t ap nan jene ankò. M pa t ap nan veye ankò. M pa t ap nan pè pou m pa tonbe nan fanm ankò. Se yon kesyon de lawosite de Dye. Se yon kesyon de lawosite beni. Se yon kesyon c'est mon pays, ma patrie. E lè misyon m tèmine, m rapatriye, m tounen vin jwenn papa m, pastè Amel Lafleur. E li k fè wout avè m. Lè m vini, m potko marye. Aprè Site Solèy la, pastè Amel marye m. E pa kòb m te gen nan men m. E pa kay m te gen nan men m. E pa machin m te gen nan men m. Men sou sa Bondye di l, l avanse avè m. Si madanm nan te la, moun ki pa konnen l, m t ap fè l fè yon ti kanpe pou yon bèl madanm. E m pa gen madanm nan san pastè Amel Lafleur. Amèn, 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 amèn. E kote l m ale, epi l siyen pou mwen, li sonde mwen, li analize mwen, li balanse mwen, li vire mwen, li tyeke mwen, li kontwole mwen, li fè m vire, li fè m tounen, li egzamine mwen, li dyagnostike mwen. Èske m ka ba w pitit fi m nan? Èske w p ap maltrete l? Epi l di, Seyè, sa w di? Men Seyè di, pa gen pwoblèm, ou mèt siyen. Li ban mwen. Li pa bare m. Se li k ban m fòmasyon ministeryèl, fòmasyon piblik, fòmasyon ministeryèl, fòmasyon teyolojik. Li menm ki fòme m. Kounye a m ka yon pastè. Èske w la avè m? Moun ap rele m pastè blan. M pa t gen sa nan plan m, m pa t gen sa nan pwojè m, m pa t gen sa nan kalandriye m, m pa t gen sa nan kalpen m. Ou konprann? Pou m wè dirèk gen si ap rele m pastè blan. Mezanmi, kot bagay sa a sòti? Pastè Mathurin ap rele m pastè blan. Mwen menm ki te konn ap mache de bò, gwo bòt jòn nan pye m, pansman ladan l, m te nan ti sourit, vye nèg Kafou Peyan, vye nèg ri Sen Maten, vye nèg Dèlma 6. Èske w la, frè Cédric? E menm kote n te ye, li pase avè n. Mwen menm avè w pa ta dwe la. Zanmi nou te konn gen zam nan men yo, nan zòn kote n leve. Nèg ap boule kawotiyou, nèg ap envite m nan vòlò. Sa e pa teyoloji k fè sa. E pa relijyon k fè sa. Se yon bon Jezi epi w gen yon bon pastè. Bon Jezi, bon pastè. Tèt mwen ta dwe trese. Ou ka pa konprann sa m ap di a. E mwen konn kote m sòti. E mwen konn kote li sot avè m. Ou pa konprann. L ap lèd anpil. Oh, menm jan ou te a chante, l di ou p ap ka konprann mwen. Paske ou pa nan plas mwen. Jezi soti lwen, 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 lwen. Temwanyaj yo anpil pou m rive la. E pandan m ap di w sa, pandan m sou wout ayewopò, m ap gade yon jenòm ki te ret bò lakay mwen, vwazen m, tou kole. Misye te konn vin lakay mwen, n ap jwe Nintendo. M ap gade misye k tounen yon paranòy, k ap mache, cheve nan tèt li, bab li pa fèt, chemiz sou li chifonnen, konprann, l ap mache vag nan lari a. M di, Seyè, m te ka nan plas sa a tou. M te ka nan plas sa a, m te ka nan pozisyon l, men s on gras. Men ou konnen ou te ka gon bon Jezi, men ou pa gon bon pastè k pou ankadre w. Ou ale wi. Ou ale wi. Ou ale wi legliz. Pastè Amel marye m, li ban m yon bèl madanm. Ou pa konprann pastè Amel. Gen moun ki pa konprann pastè Amel. Ou p ap ka konprann li. E pa tout moun k ap ka konprann li. E pa tout moun k ap ka sezi l. Aprè, li ban m pitit. M gon bèl pitit ki rele Kyria la fleur de Lizin. Pou m pran ti plezi m avè l pou nou jwe. Èske w la avè m? Gen kote m ap dòmi. Gen bagay m ap jwi. E pa mwayen ministè a pou t Amel Lafleur. Gen kote m ap dòmi, m wont. Gen pwoblèm Jezikri pa kite m genyen. M pa kòb m gen nan men m. Pa mwayen ministè pastè Amel Lafleur. Kòb kay m pa t ap janm gen kòb pou m afème. Kouran m pa t ap janm gen kòb pou m gen kouran 24 sou 24. Kote m t ap jwenn li? Pa antre nan afè m a pastè Amel Lafleur. Hein? M ta renmen w konprann. On lòt lè m a tounen, si l posib. Men pastè Amel fè m byen. M pa t gen machin. Pastè Amel ban m machin. Kounye a m ap woule machin. Menm yon motosiklèt m pa t ka achte. Menm yon bekàn. Kounye a m sou machin m ap woule. Papa m apot pastè Amel ki ban mwen l. E se premyè fwa m moute avyon, papa m, pastè Amel Lafleur, fè m moute avyon. Ou te di l pa t bezwen m, ou te di l pa t vle m, ou te di l voye m al mouri. M pa t konn Sendomeng. M al Sendomeng, sot Sendomeng, m tonbe ann Espay, sot ann Espay, m tonbe Dori, sote Dori, m tonbe Kata, sot Kata, m tonbe ann Afrik, m antre Kigali, m al Kongo, m tonbe nan zòn Goma. M pa peye yon goud. Bat men w pou Jezi non. Bat men w pou Jezikri ki pase pa pastè Amel Lafleur. Li pase pa pastè Amel Lafleur. Li pase pa pastè Amel Lafleur. Li pase pa pastè Amel. Bon, m ap fini. M tèlman moute avyon, m fatige. M gen repiyans avyon. W ap fè 8 èdtan nan avyon, 10 èdtan nan avyon. Avyon tounen taksi, sot nan avyon sa, on lòt avyon ap tann ou. Sot nan avyon sa, on lòt avyon ap tann ou. Gon kote m rive, m fatige. Dèyè a kote k pa gen moun nan syèj la, m kase yo, m ranje yo, m rale dra, m dòmi. Lapè Bondye avè w! Lapè Bondye avè w! Lè m dòmi, m leve, m mande kote m ye. M nan avyon toujou. Avyon ap vole. M rale dra m ankò. Yo pot manje ban mwen. M manje, m bwè. E mwen k ap di, mèsi bokou. E pot ji tanzantan. M di, sa va. M rale dra m ankò. M kouche. Bat men w pou Jezikri, pastè Amel la. Frape men w, frape men w. Jezi fidèl, Jezi fidèl, Jezi fidèl, Jezi fidèl, Jezi fidèl. Frape men w, frape men w, frape men w, frape men w, frape men w. Sipoze Bondye te chèche nan syèl la, li pa t kab jwenn pèsòn ki te vle pou l te ba siprèm sakrifis nesesè. Li te bay vi pou l te sove mwen ak ou. Oh, si se pa sou yon plas yo rele Mòn Kalvè, si se pa te sou pyebwa lakwa, si se pa t pou nonm sa yo rele Jezi a, se pou toujou mwen menm ak ou ta pèdi. Si kontan li ta se te mwen pou pa mwen ta te priye, lese pa mwen. Si kontan li pa t rele, li pa t rele sa nan syèl yo pou vin wete klou k ap toumante men l yo. Oh, si se pa sou yon plas yo rele Mòn Kalvè, si se pa te sou pyebwa lakwa, si se pa t pou nonm sa yo rele Jezi a, se pou toujou mwen menm ak ou ta pèdi. Oh, si se pa sou yon plas yo rele Mòn Kalvè, si se pa te sou pyebwa lakwa, si se pa t pou nonm sa yo. E pou toujou, mwen menm ak ou sa sèvi. Oh, si se pa sou yon plas yo rele Mòn Kalvè, si se pa te sou pyebwa lakwa, si se pa pou nonm sa yo rele Jezi a, e pou toujou, mwen menm ak ou sa sèvi. Ann nou di mèsi Senyè. Ann nou di mèsi Jezi. Oh, erezman, Bondye ki te kreye nou an, li konnen sa k ap fè nou byen an. Li genyen tout pwovizyon sa yo nan men l pou byennèt nou, pou bonè nou. E sa k fè lavi nou pa ka mal pase. E sa k fè lavi nou pa ka mal fini. Ou mèt wè w pa konprann wout l ap fè avè w la, pa enkyete w. L ap byen rive avè w. M ankouraje w pou kontinye sèvi Bondye sa. Rete lakay li, men mande l konpreyansyon wout l ap fè avèk ou a, pou w aksepte l mennen w, pou w aksepte l kondwi w, malgre gen soufrans ladan l, malgre gen tristès, gen kalamite ladan l. Bondye beni w. Èske pa genyen yon moun Bondye te gen randevou avè l maten an pou te vin remèt li nanm ou? Èske pa gen yon moun ki chita la ki poko sove, ki poko gen Jezi sa a nan lavi yo? E sa fè lontan Jezi ap pran pasyans pou ou. Sa fè lontan men l etann, l ap di w, Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. Kote moun sa a, apwoche non. Vin bay Jezikri lavi w avan nou voye medya nou yo ale. Yon dam, yon mesye, yon jèn gason, yon jèn fi, yon adolesan kèlkonk, apwoche non. Apwoche. Ou tande kòman bagay la ye deyò a. Ou wè kòman sa ap pase. Ou wè kòman lavi moun pa alabri. Lavi moun pa an sekirite. Lavi moun pa vle di anyen nan tèritwa sa a. Men yon vrè sekirite nan Jezikri sèl ou kapab jwenn li. Vin abrite nanm ou, vin abrite lespri ou, vin abrite kò ou. Gen sekirite pou tout pati sa yo anndan lakay Jezikri. Vini non, paske mond envizib de Satan gen pwojè pou l mennen w nan lanfè. Li gen pwojè pou l maltrete w plis ke maltrèt li deja ba ou deja. Sove nanm ou non. Sove lavi w non. Gon dam ki apwoche avèk tout pitit li. Li vin pran refij nan Jezikri sa ki konn sove, ki konn konsole, ki konn repare. Pa gon dezyèm moun ki ta renmen reparatè a repare vi w? Vin non. Pa kite timidite, pa kite lawont bare lawout a sali sa ke Jezikri ofri w la. Pa gon dezyèm pèsòn? Kote dezyèm moun nan? Dezyèm moun nan. Ou menm k anndan legliz pwotestan ki estime ou livre a ou menm, ou pa gen moun k ap kontwole w, ou pa gen moun k ap siveye sou ou, pa gen moun k ap pale avè w, pa gen moun k ap egzòte w pou di w ranmase pye w, Jezi pa lwen pou l retounen. Ou genyen yon nanm pou sove, ou gon lanfè pou evite, ou gon syèl a ganye. Vin non, vin jwenn Jezikri, vin fè yon konvèsyon reyèl. e pou konfye nanm sa a a yon vrè bèje, pou kite mache kote w ye a, pou nanm ou vin administre. Pa gon dezyèm moun, yon twazyèm moun k ap apwoche. Nou gen de nanm toujou wi maten an. Enben, n ap oblije kanpe la. Men pa bliye, pa gen moun non k ap gen rezon devan Bondye. Le jugement de Dieu sera juste et équitable. Bib la di, ne vous y trompez pas. On ne se moque pas de Dieu. Ce qu'un homme aura semé, il le moissonnera aussi bien. Nou rive nan moman pou nou mete fen nan sèvis nou. Dezyèm culte d'adoration. Kòman w te wè pwovizyon Lespri de Dye te fè pou ou a? Kòman w te jwenn li? Kòman w wè sa? Ou nanm ou te beni? Ou santi w byen la? An nou di lavi m nan men w Senyè. An nou di syèl mwen nan men w wi Jezi. Ou menm ki rekonèt ou fèb, ou pa gen fòs, ou pa kapab. Hein, ou konn sa ki bon pou fè a. Men ou genyen on vye semans nan ou. Ou genyen le vieil homme, gade, ki se enmi w k ap nwi w de tanzantan. Men Jezi fè pwovizyon pou l ede w surmonter les tentations et les convoitises. An nou di Jezi lavi m nan men w. An nou di Jezi syèl mwen nan men w. An nou di dyab ou pèdi m, ou pèdi m nèt. An nou di demon m pa pral nan lanfè avè w. Nan di nan syèl m prale. An nou di o non de Jezi. Enkline w pou nou kapab remèsye le Senyè pou si bòn pwovizyon ke l te fè pou nou. Mande l pou l fè w gras nan move tan. Mande l pou l ba w kouraj maten an pou w reziste nan tan difisil, pou w sèvi Bondye, pou w briye pou Jezi kote w pase e pou w tande anfen twonpèt la ki va sone pou al lakay ou, pou fini avèk tout konba, tout difikilte. An nou priye le Senyè ansanm konsa, à la gloire de Dieu. Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob. Bondye nan tout tan yo. Bondye fidèl nou an. Nan moman sa, nou prezante devan twòn de gras ou, avèk kè nou ranpli de rekonesans e de gratitid. Senyè, nou pa genyen ekspresyon ni mo sifizan, Senyè Dye, pou nou remèsye w pou amou, pou bonte w, pou fidelite w nan lavi nou. Nou reyalize, Senyè, ou bon pou nou tout bon vre. E nou vin di w mèsi, Pè damou, pou twazyèm mwa nan ane sa, Senyè Dye. Gade, ou, Senyè, pèmèt ke nou boukle dans la victoire. Nou di w mèsi, Senyè, pou tout mesaj, tout ansèyman. Mèsi pou tout kantik. Mèsi pou tout pwomès ou raple nou, Senyè Dye, ke ou fè pou nou, Papa Bondye, paske nou reyalize ou pa lwen pou retounen. Pa rete tan ankò pou twonpèt la sone, e ou pa vle pèdi youn de nou, men ou vle pou nou tout monte, Senyè Dye, ale dans la gloire. Ou vle pou nou tout kite tè de soufrans sa, tè de kalamite sa, e pou nou echape lanfè etènèl. E sa k fè w voye pale avè nou, Senyè Dye, sou diferant fòm, a divè nivo. Ebyen, Senyè, nou vin kote w maten an pou nou di w fè nou gras, Papa Bondye, pou n pa fè kreten. Fè nou gras, Pè damou, pou n pa kontinye sou movèz linye, fè, Senyè, ke nou te kòmanse. Men ede nou, Papa Bondye, pou nou pran konsyans de sa ki pa bon nan lavi nou, movèz pratik nou yo, movèz panse nou yo, movèz mantalite nou yo. Fè nou gras, Papa Bondye, pou nou renonse a pwòp tèt pa nou, Senyè, men pou nou kapab kite Pawòl ou fè otorite nan lavi nou. E nou raple nou, o kou de semèn pase a, ou te di nou, Senyè Dye, la volonté de Dieu est plus forte que la mort. La volonté de Dieu est plus forte que les dangers. Senyè, nou vin kote ou nan moman sa pou nou di ou, nou dakò pou nou sèvi ou. Pa kite, Senyè, pou n ap panse a pwoblèm e difikilte k ap fè raj atravè lemonn antye. Il suffit que nou aplike volonte ou. Il suffit que nou rete nan plas kote ou mete nou an. E se gade nou va gade, Senyè Dye, nou va toujou a labri de tout danje, de tout tanpèt, Pè damou, paske ou te di nou, ne vous inquiétez de rien. Ou di, mais en toutes choses, ou di nou, Senyè Dye, fè w konfyans, rete dan lafwa, rete dan lapriyè. E ou menm, Senyè Dye, ki konn fè wout kote k pa gen wout, ou p ap manke pa pase avè nou, menm si ènmi an panse nan pyèj sa l tann pou nou an, li t ap fini avèk nou. Men Senyè, ou pi fò ke tout bagay. Ou pi fò, Senyè Dye, ke tout pyèj ènmi an. N ap mande w tanpri, ou va gade nou, ou va sekirize nou, ou va kache nou, ou va kouvri nou, e nou remèt ba ou deja le quatrième mois de l'année qui va commencer bien avant la fin de cette semaine. Nou mande w nouvèl pwovizyon pou nou kontinye konbat, pou nou kontinye reziste kont tout atak ènmi an, kont tout pyèj, kont tout tantasyon ki va vin sou wout nou. Nou mande w tanpri, silvouplè, ou va kouvri legliz ou de tout ekspedisyon, de tout menas ke mond envizib de Satan ap fè kont legliz ou, kont pèp ou, kont ce ministère. Ou va kontinye gade papa nou, ou va kontinye gade fanmi ni, Senyè Dye, ki dispoze pou volonte w akonpli, Senyè Dye, menm si sa ap koute yo soufrans, paske ou te pèmèt yo te andire deja beaucoup de souffrances dans le temps passé. Ou rive la avè yo, e bon, gen de nouvèl gras, de nouvèl benediksyon pou yo kontinye soufri pou ou, pou yo kontinye reziste, e ou menm pou rive avèk yo dans la gloire. Nou mande w tanpri, ou va gade tout zanmi oditè, telespektatè, zanmi entènot ki te konekte avè nou, ki t ap manje, ki t ap beni avèk nou. N ap mande w tanpri, ou va chanje kè yo, ou va, Senyè Dye, tanpri, pote yon konsolasyon pou yo, paske w konnen, Senyè Dye, moman difisil y ap travèse. Tout zanmi ki te resevwa yon egzòtasyon, yon konsèy, yon pawòl ke Lespri de Dye, gade, te fè yon sèvitè de Dye, yon sèvant de Dye, swa atravè yon kantik, swa atravè le message de la parole de Dieu. N ap mande w tanpri, silvouplè, ou va pèse, Senyè, baraj, vwal ki anpeche pawòl ou ganye kè yo. E Senyè, yo va pran konsyans, yo va, Senyè Dye, livre volonte yo dezòmè a ou menm, pou ke non ou kapab fè otorite nan lavi yo. Yo va konnen yon nouvèl vi, menm jan nou menm, ou fè nou gras de nos jours. Tande kri nou konsa, egzose nou e fè opè odela de sa ke nou mande ou, au nom de Jésus, qui vit, qui règne au siècle des siècles. Amen. Ann nou di mèsi Senyè. Pastè Deglas ap apwoche pou la bénédiction finale et les suites nécessaires. Au nom de Jésus. Bondye beni. Bese tèt ou pou les dernières paroles de bénédiction. E ou menm ki t ap swiv sèvis sa, swa e sou chèn 48, swa sou YouTube et autres, ou t ap tande sou Radio Changement, ou t ap swiv nou depi Delma 33, rue Charbonnière Démêlé nimewo 1, kote papa nou apot Amel Lafleur l ap dirije. Moman rive pou nou pran konje de ou. Nou espere w ap toujou rete konekte nan pwochèn dat. Je ne crains pas les milliers de personnes qui m'assiègent de toutes parts. Lève-toi, Éternel, sauve-moi, mon Dieu. Car tu frappes à la joue tous mes ennemis. Tu brises les dents des méchants. Oh, le salut est auprès de l'Éternel. Que ta bénédiction soit sur nous. Sou pawòl sa, ke benediksyon, kouvèti, pwoteksyon, sekirite syèl la kapab akonpaye w, kapab kouvri nou, kapab kache nou, kapab gade nou, non sèlman pou lè sa a, men jiskaske Jezi ki retounen pou l jwenn nou nan levanjil. Que Dieu vous bénisse. Studio.